Mwen reziye mwen. Ou wè, pou sa Deti gentan di ke i pa bezwen pòt etwat pou yon gason. Pou yon gason li vòlè, menm si jiridikman yo ba l pase, men pou la fanmi Lafleur se vòlè l vòlè l. Chak kominote gen règ yo. Chak kominote gen règ yo. E vòlè, e vòlè. Madanm nan la, li pa ka vin kanpe la ankò. E kiyès ou vòlè a? Jezikri pa Amèl? Jezikri li menm ki wa dan lè sye? Pa Amèl ki fè sa l vle espirityèlman sou latè? A? Ou pa dakò? Ki konn Bib li byen? Nou gen règ nou, gen disiplin nou. Anben, li pou mwen. Yes. M tou mande padon davans pou tout sirèt ki pral fèt, men depi n konprann, n ap avanse o non de? O non de? Yes, ok, la décision de se lier légalement à un protestant slash païen est légale, normale et juridique. La famille Lafleur, père. Dèzyèm di, pou li avè yon payen, parantèz, pwotestan, li légal, li légal, li nòmal, li jiridik. Li nòmal, li jiridik, li nòmal. Yes. La famille Lafleur, père Amel Lafleur, mère Madame Denise Gantier Lafleur, grand frère Jean-Denis Merlot Lafleur, grand frère Philippe Armel Lafleur, grande sœur Dendy Merly Lafleur, grande sœur Merley Ketsi Lafleur, petit frère Adley Lafleur. Deux belles-filles. Dendy Mer, Fendi Noël Lafleur, kote li? Ann ale. Deux belles. Epi Ndundi Lafleur, Madame Philippe. Madame Fendi, Madame Dundi Lafleur ont les oncles. Non. Et les oncles. Et les oncles, merci. Nous avons connaissance sur les réseaux sociaux, comme tout le monde. Tout simplement, j'estime, premièrement, biblique, d'après Genèse 19, versets 12 à 15. Tout paran sa m prezante w la, se sou rezo sosyo nou konnen menm jan avè l, menm jan avèk nou. Lè w pa t wè m nan, e pa la m pa t la non, m pa t konnen. Ou konprann? Wi. Pas mwen, tèlman pa gen wout, se konsa pou l ta fè lè choz wi, pas mwen. Tèlman pa gen wout, e konsa pou l ta fè lè choz wi, pas mwen. Pa gen wout pou l pase? Pa gen wout, e mawon pou mawon. Ou menm ki panse pa gen wout. Ann ale. Yes, tout simplement, j'estime, premièrement, biblique, et d'après Genèse 19, verset 12 à 15. Se yon fot biblik ki fè. Ann ale. Ok, les, m pa wè mo sa byen. Les gendres. Ok, les gendres ne croyaient pas au Dieu de l'eau. Les gendres de l'eau. Lo te di yo sòti nan vil la. Ne croyaient pas au Dieu de l'eau. Swiv mwen, yo pa t kwè nan Bondye dlo a. Yo peri pou sa. Yes. Yo ri Lo. Yo plezante l, yo di Bondye la pral detwi vil la. On vil byen bèl. Lo vire do l. Yes. Deuxièmement, Abraham pour Isaac, orientation positive. Abraham,